Avanse, avanse, avanse. Avanse. E sa k pase? Kote bagay la m te ba w achte la? Kote kòb la? Woy! E pa ou menm sa. Kote n te kwaze avè m avan yè a? E pa nou menm sa ki pot plent bay madanm mwen? La m ap chita tann vakabon sal sa. Bondye fè timoun sa yo te gentan di m sa. Epi mwen m chita la m ap redi, m ap redi bay vakabon an epi tou l ap mache gen lòt fanm sou mwen. M ap tann lè l vin la, vakabon sal la. Ap tann sanzave a. Ou pa janm pap jwe ou menm. M pa janm pap jwe kisa? Fè ti chita, sa w t ap fè la? W ap mache kouche avèk fanm anba la, ou gen pil fanm w ap vin di m konsa o bonswa cheri, w ap vin bo m m ap jwe. Kisa m ap jwe a? Kote yon ap bay sa? Pa jwe baby. Hey, hey, pa manyen m non. Chita m ap jwe yon ti bagay. M ap jwe. Pa manyen m, ou pa bezwen di manyen m. M gentan konn tout bagay. Men chak jou, ou chak jou tou kanpe nan jwèt ou menm. Tout bagay. E vre, nan jwèt. Ok, sa k pase w la? Ou pa nan travay, w ap mache pran lajan, mache al nan bouzen anba a, ou pran fanm, epi tou mennen sou zo koko m, m ap redi, m ap achte rad, m ap achte manje, m ap achte sesi, m ap achte sela pou ou, epi tou konnen w ka twonpe m, pa vre? Pa jwe baby, atan si m t ap twonpe w, mwen telefòn mwen nan men w, kote m sere konfyans sa yo? Telefòn ou nan men? Ou fè manje kite mwen, pa jwe. M fè manje kite pou ou? Ey! Ban m fè ti pase m al dèyè. Wè menm rad ou p ap gentan pran, deyò m di w. Ah monchè baby, poukisa w fè sa? Ban m fè ti pase m al dèyè. M pa nan jwèt non. Èske se ede sa w di a? Ou serye? Ou p ap rantre ni dèyè ni devan. Kote nan bagay sa yo ap di a? Al jwenn mari pwòp ou anba, al jwenn Abadouala. Ale! Pa gate sanm non. Hum! Pa gen bòs jodi a la non. Wè jan avan nou te mete youn nan zen. Ebyen konsa yo gentan mete l deyò. Pitit, fò n al fè yon lòt ankò la wi. Ann ale, sa n ap tann toujou? Men, ay, m tèlman ap panse afè sa n te fè avan yè la. Ay, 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 monchè. Sa w konn pase moun. Ou wè ti fanm ou te renmen avè l la. Ti fanm sa si tèlman dous menn. Yo! Mwen m fèk jwenn youn nan baz gade. E kraze m pa pran, pa wè? Manzè anfòm menn, manzè anfòm. Fèk jwenn youn nan jèn. E kraze m pral kraze, e kraze m pral kraze le mond. Sa va pa ti fanm nan, manzè dous anpil menn. Kraze m pral kraze le mond. Se mwen li pa tann li resi mawon. Ah men kòmsi ou rete nan lapwèt la toujou menm? Oh, oh, a gen. A gen lavi. A gen kote nou ap. Ou lage ou menm? Ah monchè, m bosi, ou konn bagay, nou pa lage, pa gen tan. Nan baz la menm ki frèt menm. Se ba yo pa ban mwen menm non men. Sa k pase menm? Ou non sèl ti fanm mwen genyen menm, madanm mwen menm, m damou madanm mwen menm. M pa ka di w sa k ba l yon pawòl sou mwen nèg. Madanm mwen mete m deyò nan lari m ye la mesye. Sa k pase menm di m? Ou pa kab chita atè menn, ou pa kab lage kò w mòl konsa. Gen de bagay w ap andire mesye. Ou pa kab lage kò w konsa. Gen de bagay w ap andire, ou pa ka kanpe non mesye. Non monchè, fò w pran fòs menn. Gason w ye menn. Ka ki vwazinaj w ap dòmi la kounya? Monchè, si m te ka ban m yon ti kote m te dòmi. E pa plis pou dòmi non mesye. Ou konnen m p ap ka kite madanm mwen. Si m te ka al pale avè l pou mwen, pou l te resevwa m nan kay la, l t ap pi bon mwen mesye. Bagay yo vrèman dwòl mwen mesye. M pa konn kiyès ki bay tripotay sa sou mwen mesye. Chè, wè pandan w ap di sa menm, gen de ti medam k ap mache nan lari a menm. Medam sa yo fè m yon bagay menm. Ki de ti? De timoun oswa de timoun? De ti medam ou di? K ap mache. M te nan lye avan yè medam sa yo, de timoun sa yo te rankontre avè m. Yon ti seksi avèk yon lòt tifi. Alèz. Ban m esplike w sa yo fè. Sèlman annik ale, madanm nan sèlman parèt sou mwen. Se jis annapre, m pa konn sa k pase nan tèt madanm mwen, li reflechi, li fè madanm mwen retounen avè m. Men de ti medam sa yo, e pwoblèm y ap mache bay nan lari a, sèlman yo papa. De ti medam, sa, wè m ap mache nenpòt kote m jwenn yo m ap regle avè yo papa. Enben fò nou jwenn yon solisyon pou yo, kisa n ap fè avè yo? N ap kreye yon plan pou ti medam sa yo mesye. Monchè, ti medam sa yo, jan w wè yo papa, avan m kontre ansanm avèk yo anlè a la. M ba yo yon kòb pou y al achte yon bagay mwen. Yo di m y ap vini. Jiska mentnan la, depi avanyè sa, sa va gen plis ke 2 semèn. M pa janm wè yo non. Ale nou tout pase anba kou a? Bon, ti medam sa yo travay sa sèlman y ap fè. Li mèt minwi la, n ap kanpe la, n ap tann yo la. Fò yo pase sou do pye nou la. E la wout yo ye. Men, èske se sa sèlman y ap mache fè nan lari a? N ap ret la apremidi a pou n kwaze avè yo. Li mèt minwi. N ap retire defo a nan men yo. Li mèt minwi n ap kwaze avè yo la. Mesye m p ap ba w manti, m ap chita la. Mwen te m ap tann yo la. Mwen mèt kite m. La e chemen yo li ye. Chemen yo li ye. Mesye la y ap pase, la y ap pase, m ap tann yo la. Ou mèt kite m kanpe pye m p ap fè m mal. M ap tann yo la. M ap tann yo la. M tou sou aksyon mwen, m kanpe a. M ap tann yo la. M ap tann yo. Ann al tande sa y ap di. Mesye, men medam yo, mesye. Gade medam yo. Hey! Bianca, vini bale nou, vini bale nou. Avanse vit moun mwen pè, avanse, avanse, avanse. Avanse, avanse. Pè. Avanse. E sa kraze, kote bagay la m te ba w achte la, kote kòb la? E pa ou menm sa, kote nou te kwaze avè m avan yè a, e pa nou menm sa ki pot plent bay madanm mwen, fè madanm mwen kite avè m. E pa ou kanpe do w ap kouri. Vini, vini m pale, ou pa bezwen kouri, vini. Se nou menm menm ki fè madanm mwen kite m si m pa konnen. Si madanm mwen pa gen bon konesans. Tann mwen.